Kèt menn, fò m ta pran lari a, se nèg pa gon goud la non menn. Mesye, gon razè k ap kale m mesye. Kèt sa se yon epidemi l ye wi. Pa gon goud la, fò m pran lari a wi. Atou, atou. Wi. Gen la frè. Ah, ou konnen nèg atè a menn. Ah, ou konnen bagay yo menn. Depi semèn pase m ap chache w bòs. Eh, sa k pase? Tonton ki ban m on kòb ba ou menn, m ap chache w m pa janm ka wè w menn. Kèt, m bèl la wi. Ah, m pa konnen frè. Depi avan yè la m ap chache w frè. 1000 goud wi. Enben sa k pase frè bòdè, mwen m pa prete frè, fò m ale menn. Milyon l ye la menn. Enben sa k pase menn, ou pral mete m deyò menn. Fò m al mete w deyò? An m gen kòb sou mwen m pral pran lari? Kòman sa? E si yo fouye m? Bon m konnen nou menm ayisyen malfektè nou ye. Ou menm ki ban mwen nan la ou ka fè kidnape m. Mwen ki pral fè kidnape w M ale tande papa. Ou gen rezon papa, ou gen rezon. John, talè, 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 John, kanpe, kanpe, kanpe nan tèt 30 lan la. John, kite m rele blan m fè blan fon priyè mwen.